Ou mèt di sa w vle, ou te mèt di Wendy, nenpòt sa w te vle di a. Ou te mèt di nenpòt sa w te vle di a, ou p ap janm wè m vin la pou m di, a, e bagay m reponn epi ou reponn, m reponn, nou fè yon takotak. Non, ou lib. Ou lib pou di sa w vle. Ou anvi joure, sa se ou menm menn. Bondye kreye w a yon libre arbitre. Ou ka di sa w vle. Ou ka chwazi di byen, ou ka chwazi di mal a bouch ou. Men, lè w di mal la, èske l depann de mwen? Èske m ka chanje yon bagay a sa? Pa egzanp, ou menm k ap gade m la, ou anvi kòmante, ou anvi joure manman m. Èske m ka kenbe dwèt ou m fè w pa fè l? Non. Enben kounye a, lè w fè l, poukisa sa pral afekte m? Poukisa m pral fache pou sa w fè a? Non. M pa ka fache paske l pa retire anyen sou mwen. Lè m gade m wè m toujou Wendy, m toujou gen fanatik mwen yo toujou la, chinwa m yo toujou la, m manje, m dòmi, m leve, so. Ou ka di, ou ka di, ou ka di sa w vle menn. Ou ka panse sa w vle. Epi chak moun viv jan yo vle, jan yo renmen. Se pwoblèm nou se ke nou vle pou moun viv jan nou wè l. Jan nou wè mond lan, se konsa nou vle mond lan ye. Nou vle mond lan ale a sans nou. Tandiske Bondye kreye chak bagay nan plas yo. Bondye kreye Wendy. Nou tout vle Wendy, epi nou youn pa t sot nan vant madan Didi. Kounye a la pou Wendy retounen dan le tan, epi fè papa w rele Didi, epi mete jèm nan nan testikil li, epi pou l al renmen a madan Didi, epi pou l fè w pou Wendy. Men se volonte Bondye pou Wendy Wendy. Èske w ka goumen kont sa? Non. Kiyès ou ye? Pou kiyès ou pran w? Nou te mèt te mete nou a 150 mil, a 10 mil, 20 mil pou nou fè ti konplo, pou nou si, pou nou sa. Èske nou ka goumen kont sa? Non, nou pa kapab. Konsa tou mwen menm mwen pa ka goumen pou m chanje anyen nan sa k fè m fèmen bouch mwen. Paske tout sa k ap fèt se volonte Bondye, men m pa ka chanje anyen kont sa. M se yon ti, ti, yon ti, yon ti imen menn, ki la, k ap viv menn, ke Bondye mete, ki gen yon misyon, ki, yo, menn, pou, m pa konnen. M ap eseye chache ki wòl mwen nan lavi. E ou menm chache ki wòl ou nan lavi. Bondye pa t kreye w pou vini, pou te vin rayi, pou ap joure entèl, pou joure entèl. Li p ap itil ou anyen, my man. Ou pa konprann, chache yon bagay ou kreye a vi w, epi ou fè yon bagay, epi lòt moun nan fè yon bagay, paske fòk gen tout moun. Se pou sa Bondye kreye blan, li kreye nwè, gen chinwa, gen, ou konprann, gen pyebwa, gen kay, gen tout, nou jwenn tout bagay yo. Nou vin nan yon mond kote ke nou jwenn tout bagay nan plas yo. Epi nou menm, nou pa konn pou kiyès nou pran nou. Ah, men fò sa e pa sa, fò sa pa ta la, fò sa pa ta la, fò sa pa ta la, nou vle chanje tout bagay. Non, li pa ka konsa. Li pa ka konsa.